Dosye Blaze a, depi kilè l kòmanse, kisa k pwoblèm nan? Pwoblèm nan se kisa l ye? Se pastè Blaze ki leve ki kite kay la paske li gen pwoblèm ansanm avèk madanm ni ki se Faby. Lè m di madanm nan, antre parantèz, paske yo pa marye. Men pou jan moun yo t ap viv, se toujou madan Blaze Faby. Y ap mennen ti vi restoran yo, bèl vi, Blaze ap vann, moun ap kòmande, moun vin chita kay Blaze manje tout bagay sa yo. Tout bagay ap byen pase pandan 3 zan. Enben mezanmi, pa bliye m te di nou depi 2020 moun sa yo ansanm, epi kounye a la y ap goumen, restoran gen 4 an, epi an janvye ane sa la, 2026 sa, Blaze leve, li kite kay la. Madanm nan rele m, li di m men sa k pase, men sa k pase. M pale a Blaze, Blaze te menm di m si se fi a k vin dèyè l, l ap tounen, men si fi a pa vin dèyè l, li p ap tounen. Poukisa? Paske l te jije se fi a ki gen tò, si l kite kay la, se fi a k pou vin chache l. Bon, yon bagay ki te ka jere alamyab. Si se ou k kite kay la Blaze, ou te ka toujou tounen, wi, paske mwen menm, m pi fasil ka bay yon fi tò lè l kite yon kay ke gason. Paske gason pa pale anpil. Men gason pa renmen tande moun ap pale anpil nan tèt li. Men m se youn nan moun, depi jou m ap deside nan kay avèk yon fi a, fò m gen biwo m yon kote apa. Pou lè fi a ap radote, l ap pale anpil, mwen menm pou m al konsantre m nan biwo m. Paske mwen m pa ka tande moun pale anpil. E nou konnen pi gwo zam yon fi genyen se bouch li. Kanta pou pale anpil la, w ap bay kay la. Blaze se yon nèg ki renmen trankilite l. Li renmen pezib. Depi w wè yon moun ap pale anpil nan tèt li, li prale. Bon, chans pou Blaze, li gen manman l ki gen kay nan 42 a. Blaze fè ti pakèt li, li leve l ale. E m ap pwofite di nou sa tou, a plizyè repriz, Blaze gen pwoblèm ansanm avèk Faby, li di m l ap vin fè de twa jou lakay mwen, m pa dakò. Se pa kote m pa gen pou m met Blaze, men non, si m dakò Blaze kite Faby, kite lakay li pou yon ti tan paske l gen kont pou vin lakay mwen e paske m sitirè. M gen pou m pran Blaze, menm si Blaze ta ban m sipriz, m ap pran Blaze m mete devan m di ann al lakay ou pou tounen a madanm ou. M se youn nan moun, Blaze ka di w sa, madanm Blaze ka di w sa, Blaze lè l gen kont avèk Faby li mande m plizyè fwa pou l vin lakay la, l di a Faby ap ba l pwoblèm, l ap vin dòmi lakay la, vin fè de jou, m pa dakò. Men si Blaze te di m l ap vin dòmi lakay mwen pou plezi l, pou l bay sesi sela, m pa t ap gen pwoblèm. Men depi se kont li gen a Faby, m ap di non, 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 m pa dakò. Enben, Blaze mare pakèt li, an depi janvye 2026, nou pratikman gen 4 mwa la depi Blaze pa ka madanm ni. Enben, lè l te di pou madanm nan vin chache l la, lè m di fi a sa, fi a di non! Li pa pral dèyè Blaze, se Blaze ki te leve kite kay li, kay Blaze la, si l vle, l ap tounen vin ladan l. Men pou m byen di nou tou, nan kay Blaze ye a madanm ni an, se kay li lwe. Alò l pa Dèlma 48 ankò, li te vin rete Dèlma 75, kounye a la Blaze te vin rete nan Katalpa, Dèlma 75, ri Faustin Premye. Sa vle di, restoran se yon restoran ki pase nan 4 lokal. Te gen yon premye lokal, e lè l vin a madanm ni an, li vin nan yon lòt lokal nan 65 lan, li vin nan yon lòt lokal nan 48 la, li vin pase Dèlma 65 kote yo pase 3 zan, epi kounye a la, restoran vin nan zòn Dèlma, e nan zòn Dèlma 75 nan ri Faustin Premye a, kote Blaze la. Alò la pa t tèlman atire kliyan, men yo te fè de twa tan la. Dènye fwa m te ale la, se te 25 desanm kote Blaze t ap fè yon gala. M te menm fè bay ti animasyon, m te wè Didò, m te wè lòt moun. M manje, m bwè, epi m al lakay mwen. Paske jou sa yo, se pa de jou m renmen soti. Men, depi Blaze ap fè yon bagay, Mazora se premye moun k ap reponn a lapèl, se premye moun k ap reponn prezan. Enben, kounye a la, pandan madan Blaze, pandan Blaze di se madanm ni pou vin chache l kay manman l, Blaze di non, si fi a pa vin chache l, li p ap vini. Fi a di non, se Blaze ki te kite kay la, se Blaze ki pou tounen. Enben, menm kote a, paske gen de bagay ou wè k ap pase nan lavi a, plis ou kite jou ap pase, se plis l ap anpire. Dèfwa, gen de bagay fò w kite jou pase pou tout moun bliye sa nèt, men gen de bagay tou, se pandan l cho a pou tou kouri bat li pou annik fè sa w ap fè a. Enben, neglijans pastè Blaze ki pa tounen kay madanm ni, neglijans Faby ki pa al dèyè mari l ki se pastè Blaze, enben kounye a la, vin rive yon kote, bagay la vin fad, Blaze tou pa tounen, madan Blaze tou pa al dèyè Blaze, enben nan minit m ap pale la, Blaze kay manman l. Epi, men Blaze toujou ap fè live, li akize madanm nan kòm moun ki mete l deyò, ki di k ap tiye l, si l tounen nan kay la, li fè konnen ke madanm ni vòlè restoran ke l t ap redi depi 2019 pou l mete sou pye tout bagay sa yo. M pa pral antre nan twòp detay si madanm vòlè restoran, si l pa vòlè l, tout sa, tout bagay sa yo, paske se te yon bagay yo te fè ansanm. Wi, efektivman, pastè Blaze te kòmanse restoran an san prezans madanm ni. Se madanm nan ki vini, ki vin mete estrikti, tout bagay sa yo, wi. Men pa bliye, pastè Blaze, selon sa m aprann, restoran sou non madanm ou ki se Faby Resto. Vwala. Si restoran sou non madanm ou, Efektivman, paske m pa wè patant lan, se sa moun di m, sa vle di non w rete pou madanm ou. M panse ke si w te vle fè yon restoran pou l te rete sou non w, e bon, la tou se yon konfyans. Paske lè nèg la fè yon restoran ou wè l mete l sou non madanm ni. Deja se moutre l moutre ke sa vle di fi sa li avè l pou lavi, sa vle di konfyans lan tèlman etabli.